la ki ka defini kijan lajan ap fèt. E se chak jou moun ap vin kote m pou ap mande m konsèy sou de biznis. E lè w fin tande moun nan, ou pa wè kòman lajan pral fèt. Ou pa wè kòman pwofi pral fèt. Ou pa wè kòman ke kòb ki depanse a ka rantre. E se sa m vin pale la jodi a la. Donk kesyon fondamantal la, kòman l'entreprise gagne de l'argent? E se sa nou rele business model an anglè. An fransè, modèle d'affaires. E genyen plizyè kesyon ou sipoze poze tèt ou lè w nan yon demach de definisyon de yon modèle d'affaires. Donk, avan w rive nan modèl dafè la, gen de kesyon preliminè fò w poze. 1, Kiyès ki kliyan m? 2, Kisa m pral pwopoze moun sa yo kòm pwodui? 3, Kijan m pral vann yo? 4, Kijan m pral fè lajan nan operasyon an? E senkyèmman, ki kantite lajan ke m pral ganye nan sa? Premye kesyon m poze tèt mwen, mwen di, kiyès ki kliyan m? Paske m ta renmen chak moun la konprann, lè w ap lanse yon pwodui, se pa 12 milyon ayisyen ou pral vann. Chak pwodui adrese a yon kliyantèl. Donk kesyon an, kiyès ki kliyan m? E kisa m pral pwopoze yo? Kòman m pral vann yo? Kijan m pral fè lajan? E ki kantite lajan ke m ap fè? Paske prensip de baz nan yon biznis, mezanmi, se pwofi. Se sa? Èske n dakò? Mentnan, si m pa ka defini kijan m pral fè lajan, gon pwoblèm. Paske lanse biznis lan pa vle di ke m ap fè lajan. Fòk mwen defini modèl la. E se sa k rive anpil moun. Anpil moun ki panse ke yo gen yon bèl ide. E y ap lanse ide a, e yon fwa yo lanse ide a, epi bagay la mache. E kisa yo konstate se ke souvan genyen anpil kesyon ki pa reponn. E se pou sa mwen menm nan kad seminè sa, m ta renmen lè m fin pale, chak moun ki la rive idantifye klèman bagay ki nan tèt li a, kijan l pral oryante l kounye a pou l asire l ke gen lajan ki fèt e pou l asire l ke li byen idantifye e kliyan li, byen idantifye pwodui ke l ap vann. Mentnan, m te ka poze tèt mwen kesyon pou m di, Poukisa yon biznis modèl enpòtan? Poukisa l enpòtan? Poukisa ekonomis Etzer vin ap pale de biznis modèl? Li enpòtan pou 4 rezon. Yon biznis modèl enpòtan pou 4 rezon. Premyèman, biznis modèl la li ba mwen klarite. Sa vle di ke mwen klè nan tèt mwen estrateji mwen, mwen klè nan tèt mwen kijan m ap fè lajan. Paske mwen di souvan nou gen dè zide men ide a pa ase klè pou nou di men kijan lajan pral fèt nan biznis la. E dezyèm eleman an tèm denpòtans biznis modèl la, se inovasyon. Twazyèm, se kominikasyon. Lè w gen yon biznis modèl, sa fasilite kominikasyon ant ou menm avèk de lòt moun ke w enterese pou jwenn nan biznis lan kòm patenè. E twazyèmman, se adaptasyon. Klarite, inovasyon, kominikasyon, adaptasyon. Men m ap fè yon ti bak. Fè yon ti bak. M ap fè yon ti bak. Èske nou panse li difisil pou moun kreye yon biznis? M pa tande non. Ok. Nou trè entèlijan. Se ke repons lan se non. Èske nou panse li difisil pou n jere yon biznis pou l pa kraze? E se pou sa m pa menm enterese pou m vin di nou kijan pou kreye yon biznis. Paske l fasil. Li fasil. Men nou konn sa k difisil? Biznis sa a ke m ap kreye an 2025 la, kijan l ap fè fete twazyèm anivèsè l? Ebyen, nan. E chif yo pwouve ke pa menm gen 15 pousan de biznis ke nou lanse ki rete an vi apre 3 zan. Sa vle di ke difikilte a se pa kreye a, se jere a. Men, gon enfòmasyon ki pa di la a nan fraz sa a. Se ke lè mwen kreye l sou bon baz, ap swiv mwen? Lè m kreye l sou bon fondasyon, gen bokou plis chans pou l dire. Sa vle di ke mwen oblije konnen tout bagay avan ke mwen lanse. Pou ke se pa emosyon ki fè m lanse. Pou ke se pa paske m tande moun ap pale de bagay sa, epi m gon kòb, e gon kòb ki sere la, m tande y ap pale de yon bagay la k ap mennen anpil, epi m foure kò m ladan. E kisa k pase? Tèlman gen bagay ke m pa t metrize, tèlman gen bagay ke m pa t sezi, epi m rann kont biznis lan kraze nan men m. E genyen yon bagay a la baz. Se biznis modèl la. Mentnan kisa k rive souvan? Se ke lè nou gen yon ide biznis, ke nou rele an franse idée d'affaires, epi sa nou fè? Nou chache lajan, se sa? Si n te gen. Sou yon sèl liy, nou pa mete 4 mo youn dèyè lòt. Donk, fò n kite espas. Premye mo a, n ap mete ide. Premye mo, kisa m di? Ide. Epi n ap fè yon flèch pou ka rive nan dezyèm mo a. Donk, premye a, dezyèm mo a, opòtinite. Kisa dezyèm mo a ye? Opòtinite. Twazyèm mo a, pwojè. Katriyèm mo a, antrepriz. Antrepriz? Ya. Donk, lè m poze kesyon an talè a, kòman w rele? Joseph Jean Osner. Joseph Jean Osner. Misye soti nan ide a, nan kisa l tonbe? Nan antrepriz la. Gen de etap ki soti. Se opòtinite, pwojè. E m pral eksplike. E majorite moun k ap fè biznis fè erè sa. Yo gon bèl ide, yo jwenn kòb la, epi yo lanse biznis la. Donk premye kesyon m pral poze tèt mwen an, se li ki pral fè m nan dezyèm etap la. E ki kesyon li ye? Èske ide sa a ki nan tèt mwen an, se yon vrè opòtinite biznis? M pral eksplike nyans lan antre yon ide ak yon opòtinite. Mwen mèt fòk ou ta pase m beswen fè yon bagay. Kenbe. Swiv mwen byen. An di m kouche. M ap dòmi oubyen m pral dòmi oubyen m fenk leve. M gen yon ide nan tèt mwen la pou m ta fè yon boulanjri. Nou la? Kisa ide a ye? Boulanjri. Ya. Men m gen 3 kesyon m pral poze pou m konnen èske se yon opòtinite ke m sipoze rantre ladan oubyen pou m kite l kote l ye a pou m pa enterese avè l. Men m dakò m pa ka gen yon ide boulanjri pou m chache lajan pou m lanse boulanjri. M gen 3 kesyon m pral poze pou m konnen èske se yon opòtinite tout bon m sipoze sezi. 1. Èske bagay sa ke m vle lanse a koresponn a bezwen mwen? Premye kesyon. N ap swiv mwen? Kisa m di? Koresponn a bezwen. Bezwen. Mo kle a. Ki mo kle a? Bezwen. Donk sa vle di ke si m ap lanse boulanjri, fò m ka asire ke gon bezwen pou sa. Mentnan, dezyèm kesyon m pral poze tèt mwen, Èske mwen gen mwayen pou m reyalize l? Èske l reyalizab? Paske si m gen yon ide nan tèt mwen, mezanmi, pa gen okenn fason pou m ka materyalize l, poukisa m ap pede pèdi tan m ap reflechi sou li toujou? Fò m reyalis. Dezyèm kesyon, est-il réalisable? Première question, correspond-il aux besoins des gens? Paske, o final, yon ide biznis pa ka yon bagay ke m anvi fè, mwen menm. Non, non, non. Se yon bagay ki sipoze koresponn a sa moun ta renmen achte. Nou wè diferans lan? Yon ide biznis se pa yon ide ke mwen menm ke m genyen pou tèt mwen. Non. E pa pasyon m. Depi lè m timoun m anvi fè sa. Non. M ap fè l paske gen moun ki anvi l. Paske gen moun ki bezwen l. Donk mwen di ke èske bagay sa ki nan tèt mwen, ide sa a, correspond-elle aux besoins des gens? 1. Premye kesyon. Repons lan, wi. M verifye sa, m tcheke. 1. Èske bagay sa reyalizab konkrètman? Gen mwayen pou ke mwen fè l? Mwen gen mwayen pou m fè l? M tcheke. 2. Èske si m fè bagay sa, twazyèm kesyon, l ap fè twò lwen? Gen youn, pen yo pa pwòp. Gen youn, m pa konnen. Donk, fò m idantifye yon bezwen pa rapò a sa pou m di ke se yon opòtinite. Donk, sa vle di ke yon opòtinite dafè, se lè ke ide m gen nan tèt mwen an kwaze avèk reyalite. Donk, diferans ant yon ide e yon opòtinite, ide a, ki sa l ye? Yon ide, Larousse, definisyon, diksyonè, c'est une représentation abstraite de la pensée. De sa m di a. Ki mo ki pi enpòtan nan fraz sa a? Se abstrè. Mwen di yon ide se ki sa? Se yon reprezantasyon kòman? De la pensée. Kisa ki opoze de abstrè? Konkrè. Sa vle di ke yon ide se yon bagay ki nan tèt mwen ki poko atè. Poko ateri. Lè l ap ateri a, lè sa a, m ap ka di, tèl zòn, mwen idantifye ki gen yon bezwen pou boulanjri. Men sa m ap bezwen pou m fè l, m ap gen mwayen pou m fè l. Si m fè l, m ap ka fè kòb. Lè m fin idantifye eleman sa yo, repons lan. Repons sa yo. Lè sa m kapab avanse. Kisa twazyèm mo a ye? Pwojè. Kisa m rele pwojè a? Mezanmi, fò m ka pran fèy papye pou m di ki pwodui m pral vann, pou m di ki estrateji m pral mete an plas pou m ka vann li, pou m di ki kliyantèl ke m sible, pou m di ki pri m pral vann pa m nan konpareman a pri pa lòt moun yo, fò m ekri l. Fò m ekri si m kòmanse vann sann yon mwa, konbyen kòb m ap fè. Fò m ka ekri konbyen bagay m ap bezwen pou m ka lanse l. Sa rele pwojè a. Pwojè a se fason mwen fòmalize ide k nan tèt mwen an sou yon fèy papye avèk eleman esansyèl. Sa vle di mwen pa kapab lanse yon biznis san ke m pa poze tèt mwen kesyon sa. Kisa m ap bezwen pou m lanse? Ki piblik ke m vize? Ki estrateji m ap mete an plas pou m ka fè moun konn biznis mwen? Ki pri m pral vann? An fonksyon de ki pri lòt moun ap vann. E si m vann tèl pri, konbyen kòb m ap fè sou chak? Fò m ka fè egzèsis la. E souvan nou antre nan biznis ki, depi lè l lanse l tou kreye sou fayit, paske gen anpil kesyon nou pa t poze. D'où la question de business model. Ki pral ban mwen eleman pou m ka konnen kijan biznis lan ap fè lajan. Men m pa ko ka kòmanse poze kesyon sa a si m pa t wè avèk nou klèman kesyon ide, dezyèm mo a, opòtinite, twazyèm nan. Kounye a, mwen prè pou m lanse biznis lan. Paske se pa yon ide kounye a sèlman m genyen. E si ide a pa ka reponn a tout kesyon sa yo, m ap rete, m p ap kite l kote l ye a, m chache yon lòt ide. Mezanmi, si m gon ide nan tèt mwen, pa gen okenn fason pou m pa te reyalize l. Poukisa m ap pèdi tan ap medite sou li? N ap pale de biznis. Nou pa pale de literati, nou pale de biznis. Biznis se bagay konkrè. Biznis se bagay konkrè. Donk si m gen yon ide ki pa fezab, se pou m kite l kote li nan tèt mwen an, m pa bezwen vin avè l sou papye a. Donk la fezabilite de yon biznis se youn nan kondisyon pou m pousuiv li. Nou sa m di a? Men kijan m ap fè wè sa? Se kesyon pou m poze tèt mwen. Kesyon m poze tèt mwen. Donk m pral lanse yon bagay konsa, kisa m ap bezwen? Èske m ap jwenn yo? Kote m ap jwenn yo? Èske m ap gen konpetans sa? Èske m ap gen lajan sa? Èske m ap gen espas sa? Donk tout sa mwen genyen kòm bezwen pou m lanse yo, mwen rann kont ke m ap jwenn yo. Mentnan, se fezab. Se fezab. E se youn nan rezon tou, m toujou konseye anpil moun, m pa anpeche pou gen gwo rèv. Men pa kòmanse avèk yon gwo rèv. Poukisa? L ap ret nan tiwa pandan twòp tan. Ou p ap ka demare. Fò w demare yon bagay ki demarab, antre gimè. Sa vle di ke fòk mwen fè yon bagay ki fezab. Epi, lè sa a, m kapab grandi pou m ale yon lòt nivo. Donk, m pa ka vle pou m lanse l jan l klè nan tèt mwen an. Jan l nan tèt mwen, se lè konsa l ap fini. Se konsa l ap ye aprè senkan. Donk, se pou sa ke li fondamantal pou ke lè mwen gen yon ide biznis, fò m poze kesyon. E se djòb mwen sa. Ou vin devan m ap poze kesyon. Afòs m ap poze w kesyon, w ap kòmanse konprann gen anpil bagay ke w pa metrize. E fò w metrize yo avan w demare. Paske etid pwouve ke majorite moun ki lanse biznis, ki pa fete twazyèm anivèsè jan m t ap di l la, se twòp bagay ke yo pa t konnen lè yo t ap lanse. Se pa lajan k te manke. Majorite statistik pwouve ke se anpil bagay ke moun ki te lanse a pa t metrize ki fè ke l pa fete twazyèm anivèsè a, e non paske pa t gen kòb lè l t ap demare a. Non. Sa pral fè m tonbe nan yon lòt enfòmasyon, yon lòt eleman. Pou mwen di nou, medam, mesye, resous ki pi enpòtan pou moun ki pral demare biznis, li rele enfòmasyon. Ki sa m di a? Enfòmasyon. Gen yon nivo w tèlman konnen e konprann sektè w pral fè a, Kijan sa fonksyone? Kijan bagay sa a ye? Tout teknik yo, tout sekrè yo, tout pyèj yo, ou pa ka jwe ankò.